Sa kote w ye, leve men w fè priye sa. Mwen vle kè mwen. Bonswa, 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 mes bien-aimés dans le Seigneur. E aswè a se yon plezi pou mwen kapab rantre lakay ou e salye w avèk onè, respè e mwen genyen pou ou. Mwen salye tout abòne nou yo. E nou di ou byenvni nan kay la e nou di Bondye mèsi tou pou gras li, pou amou li nan lavi nou, pou favè li. Li envesti nan nou paske nou menm ki pa anyen, le Senyè fè nou gras e nou remèsye Bondye tou pou sa paske yon favè ke nou pa merite Bondye fè nou. E nou deja di ou, nou deja remèsye ou pou efò ou fè paske ou abòne. E n ap mande ou, ou menm ki gade videyo, ti bout videyo nou yo, w ap gade nou pataje kèk priyè, nou pataje kèk ti bout adorasyon. Ou kapab fin gade l epi pataje, pataje l epi abòne. Ou konprann, abòne avèk chanèl la pou nou kapab avanse a la glwa de Dye. Sa pa p anyen si ou abòne, si ou abòne. Gen anpil moun ki di nou yo pa konnen e kòman pou yo abòne. Ou konprann? Men nou ap montre ou sa trè byento pou kòman pou abòne. E nou e ap ankouraje ou tou. Ede nou, ankouraje nou tou. Ou konprann? E ankouraje nou lè nou mete yon videyo deyò epi pou kapab gade l epi pataje l epi abòne. Pa fin gade l pou pa abòne. Ou konprann? Se yon fason tout sa nou mete sou paj la, sou chanèl la, w ap kapab wè yo. Kote pou fè kòmantè, w ap fè kòmantè. Kote pou pote kèk ti koreksyon pou nou tou. E n ap dakò avèk koreksyon ou yo, n ap dakò avèk konsèy ou yo, nou ap dakò tou avèk tout sa ou gen pou nou. E si w vle rele nou an prive tou, pou w pale ansanm avèk nou, nou ap dakò. Nimewo telefòn nou se 8 29 9 18 68 13. 8 29 9 18 68 13. Ou kapab rele nou, ou pale ansanm avèk nou an prive, jan gen anpil moun ki konn fè l deja. Yo konn pale ansanm avèk nou. E si w bezwen fè yon mesaj pase tou, nou kapab e fè l pase pou ou a la glwa de Dye. Se toujou ti frè ou, evanjelis Oranel Saintil ki ap fè ti pale ansanm avèk ou. E menm jan nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou li. Menm jan la parole de Dieu déclare dans Psaume 118, le verset 24, qui dit, C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Nou di Bondye mèsi pou bòn jounen li pèmèt nou pase. Nou te sòti, nou rantre. Hein, se yon plezi pou nou. E se yon kontantman tou pou nou. E lè nou wè nou pase yon jounen, nou sòti kote nou t ap kondwi nan lari a, nou travèse lari a, Bondye fè nou rantre lakay nou. E ou menm ki an Ayiti, ki nan strès, espesyalman nan kapital peyi nou, kote e pèp Bondye a, epi nasyon sa a, konpatriyòt nou yo ap viv avèk yon strès, yo ap viv strese, yo pa ka viv an pè. Alò, yo pa ka viv an pè, padon, yo pa ka viv an pè, se yon tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje, depi yo soti, se pou y ap kouri rantre lakay, yo pè pou kidnapè pa kidnape yo. Bon, se yon bagay, e nou, se Bondye k ka di yon mo, se Bondye n ap priye, se Bondye k pou di yon mo nan dosye sa a. E m konnen trè byento Lesenyè ap di yon mo kanmenm. E kouraj dan Lesenyè. Men sèl sa nou pase di w aswè a, e konsèy nou pote pou ou, retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Voici, je viens bientôt, retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. E kenbe sa k nan men w lan fò, pou pèsòn pa vòlè sa k nan men w lan. Paske Satan le dyab, li ap wode otou de nou, l ap chèche moun pou l devore. Se pou nou rete sou pregad nou. Rete, menm jan sèvitè Pyè, li di, la fin de toutes choses est proche, soyez donc sages et sobres pour vaquer à la prière. Se yon lè k rive pou nou kapab vake nou avèk lapriyè, pou nou diminye nan travay natirèl nou yo, nan travay fizik nou yo, pou nou kapab ogmante le travay espirityèl, pou nou kapab pran zam nou kenbe nan men pou nou batay. Paske sèvitè Pòl, li di, et la nuit est avancée, le jour approche, c'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil, car le salut est plus près de nous lorsque nous avons cru. Sa vle di ke lè pou nou te, lè nou te mete konfyans nou nan Jezi a, lè sa a, lè pou nou fin delivre nèt la, li pi prè nou. Sa vle di, tout sa ou wè Satan le dyab li ap fè jodi a la a, se paske li konnen li pa lwen, manda li pa lwen pran fen. Li konnen wayòm ni an prèske kraze, wayòm Satan prèske brize, prèske fini sou planèt la. Zafè aparisyon Kris la prèske parèt, se sa k fè Satan li an firè konsa. L ap chèche moun pou l devore, l ap chèche moun pou l lage nan peche, l ap chèche moun pou fè yo tonbe nan tout sa k pa bon. Men nou konnen avèk sekou Senyè a, avèk sajès Bondye ban nou, l ap fè nou avanse kanmenm. Nou ankouraje yo sèvi Bondye paske tan li make malè. Nou ankouraje yo sèvi Bondye, nou ankouraje yo sèvi Bondye dwat, sèvi Bondye nan sanktifikasyon pwogresiv, sèvi Bondye pou kapab touche la pèfeksyon de Dye. Pa bliye randevou a se anwo l ye, randevou a li pa isiba, randevou a se anlè l ye. E m panse ke ou menm ki ap sèvi Bondye, ou menm tou ki poko aksepte Jezi kòm sovè e mèt ou, li trè enpòtan pou ta rantre nan lach la paske etan li make lapli, li make lapli, nyaj la mare, e sèl moun k ap epanye anba, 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 anba lapli sa, se sèl moun ki gen parapli selès la. Li trè enpòtan pou ou rantre lakay Senyè a, mè byeneme. Lè a rive, jèn fi, jèn gason, ou menm ki pral tande m la a, ou menm ki ap tande m la a, ou menm ki pral gade m la tou, li lè pou kapab e fon vòl de fas pou kapab retounen vin jwenn Senyè a. Gen anpil moun ki di lavi a di, yo pa ka sousi lavi pote yo ale, yo pa gen tan pou yo sèvi Bondye. M ap di w yon bagay, si Bondye ki mèt tan an menm, se li menm ki mèt tan an menm, se li menm pou bay tan an menm. Piske se Bondye ki mèt tan an, se li menm pou bay tan an. Paske bagay yo p ap janm vin pi dous. Bagay yo p ap janm pi dous pou ou. Bagay yo p ap janm pi dous. Lè m di pi dous la vle di tan an se rèd l ap vin pi rèd. Sa vle di ke ou menm ki lakay Senyè a, li trè enpòtan pou ta kenbe fèm, pou pèsòn, pou Satan ledyab pa vòlè sa k nan men w lan. Kenbe lafwa, e menm jan nou gen yon gwoup isi ki rele Ann kenbe lafwa. Ann kenbe lafwa jiskaske Jezikri retounen, paske nou pa ka fè bak ankò, nou gentan rantre nan laj la. E gen yon tèks chante nan 122, je crois, nan 122, alò nan 222, li di, Il est une sainte guerre, il est un combat divin, il est un combat divin entre le ciel et la terre, entre le mal et le bien. Il est une sainte guerre, tout moun konnen, tout moun ki rantre lakay Senyè a k ap batay, se yon lit, se yon batay ou rantre ladan l. Alò nou p ap goumen pou nou sove, nou p ap goumen pou nou sove, men nou sove dabò pou nou batay. Sa vle di ke li trè enpòtan pou w kenbe zam ou nan men, jèn fi, e kenbe zam, kenbe sa k nan men w lan fò, kenbe levanjil la, kenbe rad batèm ou pwòp, kenbe, ou menm madan marye, kenbe rad maryaj ou pwòp, kenbe kontra ou te fè a, devan Bondye a, kenbe l pwòp, kenbe rad batèm ou pwòp jèn fi, jèn gason, kenbe sa k nan men w lan fò, pa fè tenten pou tenten, pa fè tenten, pa vann kò w nenpòt kouman, menm si w wè lavi a di, men kenbe la, paske apre la lutte suprême, la couronne nous attend. Apre la lutte suprême, apre la lutte suprême, apre ou fin konbat sou planèt sa, ou fin konbat, ou fin konbat, ou fin mennen konba byen mennen, se kouwòn ou k ap tann ou. Ou pa bezwen pè, pa kite moun k ap di w non levanjil la pa bon, pa koute moun k ap di w se tèt mare, pa koute moun k ap di w se yon egare, kenbe la, paske Jezikri, li te pase wout sa a. Li konnen sa k gen sou wout la, li p ap kite mechan vin anvayi w, li p ap kite mechan vin asayi w sou wout la. Ou mèt kenbe fèm paske Jezi trè byento, l ap vini, l ap vin siye dlo nan zye w, jèn fi, jèn gason, mesye marye, dam marye, Jezi ap vini pou l siye dlo nan je w. Kòman w ta fè m santi m pou ta fè tout tan w ap sèvi Bondye? Pafwa menm rad ou prèske pa genyen, bagay ou yo fin chire, pou Lesenyè ta kite yon dyab manje w. Non, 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 sa pa ka fèt, sa pa ka fèt. Ou pa ka echwe. An verite ou pa ka echwe. Ou kwè m sou ou pa ka echwe. Alò nou ankouraje w sèvi Bondye paske Jezi li pa di w. Kouraj dans le Seigneur, ou menm ki ap soufri, ou menm ki gon amètim, ou menm ki gon enkyetid, mwen vin di w kouraj dans le Seigneur, le Seigneur pa kite, le Seigneur pa kite mechan chante antèman w. An verite se ou pou chante antèman mechan, mechan pa ka chante antèman w madanm, mechan pa ka chante antèman w.